Sa pa la, cheri. Oh! Ou ban m kou? Pa gen pwoblèm. Ou ban m. Christelle, ou konprann sa grimas ou a fè m nan la? Èske ou konprann sa grimas ou a fè m nan? M gon timoun ou bezwen pou pa voye ban mwen andedan kay mwen an. Jan w lage nan savann nan pou pitit mwen lage nan savann nan menm jan ansanm avè w. Pi lage nan savann nan menm jan ansanm avè w. Wè sa w fè m nan? W ap peye l trè chè! E w ap peye l trè chè! M ap tann ou tou. Pase w tou menm. Pase w tou nan kay. Pase w. Ou vle lage nan savann nan menm jan ansanm avè yo. Papi ye la. Papi. Ou pa lekòl maten an? M gentan rive lontan. Yon ti nòt m ap gade apre sa m mete rad pou m ale. Ah, e lè rive. Wi, m prale papi. Yon ti nòt m ap gade. Ou te mande m yon kòb wi. Wi, 600 riyal m te mande w wi papi. M ap ba w kòb la, sèl bagay depi w sot lekòl la, Vini byen rapid lakay la. 600 riyal la wap banm papi? 600 riyal, m pa di, m pa konnen lòt semèn ma. Tande m poko Mèsi papi. Tande. Kote l la? Kote w ye? Se sa ye papi. Ou wè jan papa w renmen w? Wi papi, mèsi. Sèl bagay se fè kè m kontan. Piga w pa, piga w lè lekòl la lage, piga w pase okenn wout ankò. Non papi, m ap. M ap tann ou wi, rapid wi. Wi. Ebyen ok. Lè w sot travay w ap jwenn mwen lakay la. M pral, m pral travay la, pase. M ap kenbe tèt anm, mwen p ap lage. M ap kenbe tèt anm, mwen p ap lage. Pyès moun p ap enfliyanse m, p ap enfliyanse m, pyès moun p ap enfliyanse m, non, non. Pyès moun p ap enfliyanse m. P ap enfliyanse m, pyès moun p ap enfliyanse m, non, non. M ap kenbe. Ay! Lè a rive wi. M lave gentan. M lave gentan. M ap kenbe tèt anm, mwen p ap lage. M ap kenbe tèt anm, mwen p ap lage. Pyès moun p ap enfliyanse m, p ap enfliyanse m, pyès moun p ap enfliyanse m, non, non. Pyès moun p ap enfliyanse m, p ap enfliyanse m, pyès moun p ap enfliyanse. Kiyès la? Kiyès? Fabiola. Fabiola? Antre non sèm. Bonswa. Chita non. Bon Fabiola pitit, ou vin lakay mwen pitit. Lekòl m soti an m ka. Kounya m tou pase la pou m te di w dezole pou jan papa m te pale avè w la, pou pa pran sa okontrè paske w deja konnen depi moun nan kòmanse avanse nan laj, se konsa l ap ye, se konsa l ap ye, se konsa l ap panse. M vin di w dezole, m vin mande w eskiz pou pa fache pou sa. Sista, M pa pral ba w manti pou m di w m pa fache. Ou wè sa mesye Fabio fè m nan, li fè m mal anpil. Sista m konnen sa, m konnen sa fè w mal. Pa gen moun sa pap fè l mal. Mwen menm m pale avè papa m, m di papa m li pa t sipoze fè sa. Ou wè konprann pou mesye Fabio pou yon dlo. E se ou konn sa t fè m mal la? Yon dlo glase nan yon moman fredi pou mesye Fabio pran dlo al voye l sou mwen. M pa gen ankenn pwoblèm avè w Fabiola, ou pa bezwen panse m gen ankenn pwoblèm avè w. Men sa ou wè sa papa w fè m nan l ap peye m li trè chè. Sista m konnen, m konnen sa sista e m konprann ou. Li pa ta sipoze mouye w men ou konnen sista menm se pou mwen. Ou tande sista menm se pou mwen w ap jis pase trè sou sa. M pa kontan ditou ditou Fabiola, m pap ba w manti sa, m pa kontan menm. Imajine w wè tout lè w ap di m pou m vin lakay ou a, m di jan papa w ye m pa pral lòt bò a paske m pa t vle mete w nan kont a papa w paske m gentan konnen papa w pa vle wè m. Epitou, ou konn sa pwoblèm nan, m pa konn sa m fè papa w ki fè l pa vle wè m, m pa konn sa m fè l. Li jis wè m, li pa konnen m epi li gen pwoblèm avè m. Epi antoulèka sista, w ap toujou vini, ou ka toujou vini lè papa m pa la paske papa m pa chita. Chak jou papa m al travay, lè papa m pa la ou ka toujou vini. M pap ba w manti cheri, wè si se pou lakay ou, m pa vle w panse m gen anyen avè w ok. M pa gen anyen avè w, m ap toujou byen avè w, m ap toujou zanmi w men wè pou lakay ou, jamè. Si w bezwen wè m, si w pa ka vin la, n ap kwaze nan lari. Nou ka kwaze nenpòt kote men pou lakay ou non. Ebyen ok sista m pa gen pwoblèm ansanm avèw paske sa papam te fè li pat byen fèy vre antoulèka sis m pa gen pwoblèm ansanm avèw m pwale paske se lekòl m soti m pwale tande sista. Vin wè menm banm on ti zen menm epi ou di mwen. Ebyen ou konnen m an tristès sa papam fè a pa potem byen ditou m gen koze poum diw wi map retounen lakay dimanch si Dye ve map prezante w manko map vin ake manko la. Wi, se sa. Ou konnen nou pa ka gen pwoblèm. Mwen kontan wè w wi cheri. M ale. Ciao. Ciao. Ou mèt fèmen pou mwen ok. Dakò cheri. Se ou. Ti pitit la yon bon timoun li ye. M renmen l se vre. Men wè sa papa l fè m nan. E li k pou peye l. Pa gon lòt moun ki pral peye l e ou m ap fè peye sa papa w fè m nan. Papa w fè m yon gwo bagay. Sa l fè m nan e konprann li pa konprann li. E ou l ap peye m li trè chè. Humm. Kè m fè mal pou ou. Kote Sonson? Sonson? Son! Wi papa. Vini m pale w silvouplè. Wi papa. E nou gen kèk tan nou pa fè ti pale, pa vre? Wi. Alò m pa konnen èske ti dyalòg nou te gen otrefwa yo, kijan ou medite sou yo. M gon bagay trè serye m pral pale avèk ou la. M gon seri de bagay ke lekòl pap aprann ou ok men ou ka rive konnen yo swa pa eksperyans ou menm ou pral gen nan vi an ou di mwens pa de moun ki deja fè eksperyans deja. M pral eseye eksplike w yon bagay e m pral itilize yon langaj k ap vrèman fasil pou konprann sa m ap di an. E kòm ou ka wè marenn ou gen yon timoun piti, pa vre? Wi. E a chak laj ke yon moun ap pran nan vi an. Salut chérie. Ou anfòm kòman jounen an te ye? Kòman nou ye? Nou anfòm. Men m ap fè yon ti pale ak Fefe la, m panse li t ap vrèman enpòtan pou ke. M sèlman fatige. Nou ta asize. Fabiola vin pale w silvouplè. Ah poukisa ou fache konsa? Ou poko rive sou mwen menm ou fache. Non menm mwen ou fache. M pa fache non. Pale non m ap koute w. Ou konnen w byen enterese m. M enterese mwen. Mwen epate m anpil wi. Anfen m ta renmen kòmsi di w m ta renmen genyen w nan vi m. Mesye bwè, ou ta renmen genyen? Ay, m fè yon jounen deyò. Sa n ap pale la? De kisa n ap pale la? Ou konnen gen de bagay ke menm si w peye lekòl pou timoun nan, lekòl lan p ap rive ede l konprann. Men m vle ba li kèk bagay pou ke li menm li pou l konprann kòman pou l afwonte vi an. Sa ke m pral eksplike w la la Fefe, tankou chak etap ou pran nan vi an, li pèmèt ke ou gen de bagay ke ou enterese avèk li. Pou m pli klè, m pral eksplike w sa. Tankou lè yon timoun fenk fèt. W ap tande m? Wi. Lè yon timoun fenk fèt, li gen de bagay ke l enterese avèk li. Li gen lèt manman l ke l enterese avèk li, epi l gen somèy li ke l enterese avèk li. Se de bagay sa yo ke li genyen kòm enterè. Otomatikman, l kòmanse ap pran laj. Li soti nan 3, 4 an, li pa enterese a somèy ankò, li pa enterese twòp avèk tete manman l ankò, men ou wè li kòmanse ap enterese avèk jwèt. Se sa k fè w ka wè, lè w te piti, nou te konn achte yon seri de ti jwèt pou ou, pou ke ou menm ou kapab evolye. Men soti nan laj 4 an, rive nan 10, prale nan 15 ane, ou pral jwenn ke timoun sa li pa enterese a jwèt ankò, men li pral kòmanse enterese avèk zanmitay. Ok? Sètadi chak etap ke w ap pran nan vi an, mantal ou vin chanje. Alò m ta renmen ke w konprann sa, paske vi deyò an, li gen anpil danje ladan l. Ok? Li gen anpil. Ou serye? Wi, m serye. Ou ka pa pran m wi. Ah, ki papa sa w ap di sa la? Kòman m pa pran w la? Mesye Bwa, ou bliye si m se yon timoun ki fèt nan pla men w? Ou bliye sa? Sa sa te fè? Menm lè m te pi gran pase w, sa pa enpeche ou ka madanm mwen. Anpil danje. E sitou, gon laj, lè w rive ladan l, gen de sansasyon ke w pral genyen, swa pou w rantre nan fè renmen, oubyen pou fè de frekantasyon ki kapab devye w nan rèv ke w ta dwe genyen, ok, oubyen pèmèt ke ou sal imaj fami ke w apatyen. Alò m ap kite pou manman w fè yon ti pale avèk ou, e m panse ke manman w li gen kèk ajistasyon ke li menm li gen pou l fè nan dyalòg ke nou gen an. Avan sa tou konnen manman w renmen w anpil. Fò nou pale avè w. E men sa m ap di w cheri. Zanmi, mwen zanmi an Lili m pa dakò menm. Pa egzanp, lekòl ou. Lè w lekòl la, ou gen zanmi anndan lekòl la. Yn fwa ke ou soti ou pa gen zanmi ankò. Sa vle di, nou ka pale nan telefòn, men nan pale de aktivite nou lekòl la, de bagay paske m on seri de jèn gason sou katye a, yo nan baz, yo nan sesi, yo nan sela, mwen m pa ta renmen kòmsi pou m ta tande a men pitit pa m nan chita nan baz avèk zanmi ap fè on seri de bagay. M ta swete ou wè jan mwen renmen a papa w ye. M ta swete w swiv tras nou, swiv tras papa w pou wè jan nou sèvi, pou pa fè nenpòt zanmi, paske w konnen manmi renmen w anpil, m pap janm vle wè. Ah! Granmoun tankou w wi mesye Bwa, se domino pou w jwe. Kiyès ki granmoun nan? E pa granmoun ou ye? Kiyès ki granmoun nan? E pa granmoun ou ye? Kòman m granmoun nan? Bon tout bab ou fin blanch, tout pwèl ou fin blanch, e pa granmoun ou ye? Kisa w ap di konsa? Sa pa enpeche sa. Konnen m byen renmen w wi. Oh. Gade kouman mesye Bwa frekan. Gade, ou wè m pa konn derespekte granmoun, w ap fè m derespekte w la tande. Non, si w ap pale konsa, m ka nève tou. Ou pa nan laj mwen. Non, kòman m fè pa nan laj ou a? Kisa k genyen m pa nan laj ou a? E pa granmoun ou ye? Kòman m granmoun nan? Kisa yon jèn gason ka fè m pa ka fè l? Pou e chache granmoun parèy ou. E ou menm m pa ka, sa pa gen anyen non. E pou apwoche m. Kòman? M pa konprann ou. Kòman? Sa pa yon pwoblèm. Gade kouman mesye frekan. Kòman pou fè mwen menm nan gade yon koze. Sa pa yon pwoblèm cheri, lè yon moun renmen w fò w konn se renmen m renmen w. Renmen w renmen m? Wi. Gade kouman mesye bwa frekan mesye. Non, tout sa pa la cheri. Oh! Ou ban m kou? Pa gen pwoblèm. Ou ban m kou? Men pa gen pwoblèm. Wi. M sèlman fatige, m pa ka rete chita la anpil avè nou non paske fò m al benyen. E kite m di w tou Fefe e Sonsonn, si tout fwa ou resanti de sansasyon kote ke ou gen de frekantasyon, m ta vle w konprann ke sa yo, yo natirèl. Se natirèl pou laj ke w genyen kounya pou santi ke ou ta genyen de relasyon avèk de jèn gason ki nan menm laj avèk ou pou ap pataje de zide ki nan menm foli avèk ou. Men sof ke, m ta renmen w konprann ke nan laj ou ye an, se yon laj ki trè frajil, kote ke w ap wè chè ou, panse w, y ap plis tan vè sa ki ka devye fiti w. Ok? Se sa k fè ke m ta renmen ke ou bay anpil atansyon avèk sa paran w li menm li ba ou kòm prensip. Se de prensip ke w pral, chè w p ap vle pou w obeyi avèk yo vre. Men m ta renmen w konprann ke se sa ke nou etabli kòm prensip nan fanmi an, se ou menm ki ka leve tèt ou demen si Dye ve. Dakò pitit gason m? Dakò papa. E kòman, nou manje? M pa, m ta nan kwizin nan ap tann manje fin kwit. Ou konnen m pa renmen sa avè w, ou pa renmen manje. Fò w manje w tande. Wi manmi pa vle pou soufri. Ebyen cheri m ap antre m al benyen. Dakò cheri. Ede maten m nan lari. Talè m ap rejwenn ou. Ben ok dakò. Anfòm. Ebyen se sa m t ap di w Sonsonn. M swete ke w pa fè fanmi an wont paske ou se sèl pitit gason ke nou mete tout enterè nou e nou gen tout espwa sou ou. Dakò? Dakò. Dakò. Pè Bwa? Oh, pitit gason. Ala fèt la, Pè Bwa? Kòman w ye la, frè m? Kòman nèg ye la? Ouf, a Jezi. Ki mirak ou chita nan baz lan la? Ou konnen. Oblije. Pè Bwa, m santi figi a tris. Ki sa k pase la? Ou konnen, Pè Bwa se yon lepè Mesye, se jèn gason zòn nan la. Bon, m ka konprann. Nou gen dwa pa may mwen. Oh, bonswa, bonswa, mesye. Men. Sonsonn. Oh, sa k gen la? Sa k gen la? Pitit mwen. Monchè, m gon bagay ki pase m la, sa vrèman tris. Paske gen yon ti fanm m wè la, yon bèl ti fanm. Kès ti fanm sa? Depi w di bèl ti fanm, pa pale. Yon ti fanm jòn ki gen gwo bounda. Monchè, ou pa bezwen pale. Sa k pase pa pale. Nou konnen madanm mwen, m pa gen madanm lontan. M kwè anpil nan nou ka konnen ke m pa gen madanm lontan. Men ou konnen nèg granmoun men m pa fini. Men Pè Bwa, non, men ti fanm Non, men sa pa, non, sa vle di, vin pi klè, ou t ap koze avè l. Monchè, m al koze avè ti dam nan. Sa k pase? Monchè, m p ap ba w manti. Monchè, ou konnen w dezòd anpil? M pa dezòd non, men ou konnen. Non, paske ou pa yon bèl ti fanm konsa, byen. Pandan m ap pale avè ti fanm nan. Yon ti fanm ki sitèlman ka manje konsa. Manzè ban m yon sèl kalòt. Ah bon, Pè Bwa, ou merite l. Ah bon? Ou merite kalòt la. Ou merite l, Pè Bwa. Kite m di w lepè. Oh! Pè Bwa. E pa kalòt domino pou ap jwe nan moman. Non, men se pa kesyon domino pou m ap jwe, mesye. Domino, wi, Pè Bwa. Non, men sa pa vle di m granmoun fini pou sa. Kite ti fanm sa pou mwen a ti pap. Monchè, mesye. Men granmoun ou ye, Pè Bwa. Non, mesye, se sa. Tout cheve blanch, Tout cheve tonbe, Pè Bwa. Etan done nou te ka ban m yon konsèy, yon bon konsèy nou te ka ban m. Bon ti fanm nan te ka pitit ou. M ap kenbe tèt anm, mwen p ap lage. M ap kenbe tèt anm, mwen p ap lage. Pyès moun p ap enfliyanse m, p ap enfliyanse m, pyès moun p ap enfliyanse m, non, non. Pyès moun p ap enfliyanse m. P ap enfliyanse m, pyès moun p ap enfliyanse m, non, non. M ap kenbe tèt anm, mwen p ap lage. M ap kenbe tèt anm, mwen p ap lage. Pyès moun p ap enfliyanse m, p ap enfliyanse m, pyès moun p ap enfliyanse m, non, non. Pyès moun p ap enfliyanse m, p ap enfliyanse m, pyès moun p ap enfliyanse m, non, non.